Gwo bonjou, gwo bonswa, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Ayisyen ki patou, toupatou sou latè, donk mwen salye nou. E jodi a la, m santi ke konsyans mwen entèpele mwen, antanke yon jèn ayisyen, donk ki renmen peyi l, donk ki vwayaje anpil epi ki gen anpil matirite, wè. Par la suite, wè, akoz de vwayaj, m gen anpil matirite, m gen lòt sivilite. E se sa k fè ke mwen kapab fè dè analiz, etan done ke m se yon sitwayen di mond e kosmopolit. Donk, m ka toujou, ok, e gen de, an te kapab di pèspektiv mondyal, dakò, de vizyon mondyal, jis pou m kapab abouti a lakay mwen, wè. Jan mesye syèk de limyè yo te fè l, wè. Yo t al chache de nouvèl zide nan lòt peyi yo, wè, e jis pou te kapab kontribye nan byennèt, nan devlòpman e peyi yo, wè. Alò, se sa k fè ke m pa twò aksantye m sou, ok, pale, pale, pale de Ayiti, paske e nan kriz sosyopolitik ke peyi ap konèt la, donk gen de repèkisyon sou nou, wè. Nou menm ki deyò a, se pa byen nou byen. Pèmèt mwen di nou, nou menm ki deyò a, wi, n ap viv sa yo, se nou menm y ap tòtire nan peyi Dayiti vrèman, donk n ap, pwoblèm ensekirite, anlèv bay kidnaping, sekestrasyon, wè, tout bagay sa yo. Men nou menm ki deyò a tou, donk n ap soufri tou, wè. N ap soufri kò e am, paske imajine nou, gen de adilt ke m ap rankontre la, wè. Dènyèman, m rankontre yon dam ki gen 72 an, nan Monreyal la, bon, imajine nou, li pa ka mache, de doulè syatik. Li di se moun, m kwè, Machan Desalin li ye, epi li konstwi zòn Taba. Bon, li gen kay Taba, li gen kay Machan Desalin. Bon, imajine nou kòman l ka fè al nan peyi l la. Lè w konnen sitiyasyon moun Taba, Pòtoprens, lè w konnen tou sitiyasyon moun Latibonit. Donk, kòman w ta vle pou moun sa pa pèdi tèt li? Se yon moun ki fè plis de 30 an l ap travay nan fredi a Kanada. Epi, kòman w ta vle pou moun sa li pa ta pèdi tèt li? E nan chak moman ivè isi, li pa kapab vre, paske kò l deja abati, li pa gen defans, kò l pa gen defans ankò. Se moun ki ta pral pran ti ben de solèy lakay li Ayiti, donk pou l te kapab, nan moman ivè, pou l t al pran ti solèy, manje ti kabrit griye l, manje ti diri a lalo, wè, men l pa kapab. Se vrèman tris sa k ap pase nan peyi nou. Men nou menm ki gen matirite pou nou konprann politik mondyal la, e pou nou kapab abouti, pou nou kapab vini avèk de pwopozisyon, e pou yo sòti de kriz. Donk, dezòmè, konsyans mwen entèpele m kòm yon Ayisyen ki renmen Ayiti, wè. E dayè, m ap di w sa sensèman. E pa gen Ayisyen ki pa renmen Ayiti. Petèt Ayisyen nan moman la ki Ayiti, dakò, k ap moute kalvè sa yo, anba men bandi, anba politisyen, anba otorite yo. Alò, pou yo menm, yo panse nou menm ki deyò a nou byen, nou dan le ben, men se pa vre. Nou pa dan le byen. Wè. Donk, bagay yo gen repèkisyon sou nou. Mwen, sensèman, m pa tande jounal Ayiti ankò. Sa k fè m chache yon mwayen pou m detann mwen, pou m relaks mwen, wè. Men onètman, jounal yo vrèman, wè, twomatizan. Jounal yo vrèman bay dlo nan je, wè. Se sa k fè ke m pa tande jounal ankò, wè, sensèman. Sensèman, wè, bagay yo di. Men, an depi de tou, peyi a se pou nou li ye, wè. Alò, de peyi tankou Lachin, de peyi tankou Rwanda, yo te konnen de moman de kriz sa yo, wè. Men, yo te fè apèl a sa k rele la konsyans kolektiv, wè, paske Ayiti pa gen anyen an swa. Peyi a, Resous yo la, tout bagay la nèt, solèy la la, lalin nan toujou la, tè yo la. Donk, pwoblèm nan se nan nou li ye, nan nou Ayisyen. Pwoblèm nan pa nan Ayiti. Ayiti pou ryen, Ayiti inosan nan sa k ap pase a la. Peyi a an swa pou ryen. Men, pwoblèm nan dabò li dòd ayisyen, wè. Donk se nou menm ki pa gen konsyans, wè. Nou menm ki pa ka ini nou. Donk, se sa k koz peyi a ye nan sa l ye a jounen jodi a la. Dakò? E sensèman, m ap di w sa, ou menm ki Ayiti la, ou wè yon jou ta kite Ayiti. Wè. Sitou ta vin nan peyi tanpere yo, kote ki fè anpil fredi. Tankou Kanada isi a la, dayè tout peyi Kanada antyèman, li fè fredi, wè. Pa gen kote ou prale nan Kanada la, kèlkeswa pwovens la, nan 13 pwovens m kwè ke genyen. Donk m rete kwè ke tout kote w ale, se fredi. Petèt swa Ozetazini, gen kèk, tankou, kèk kote Etazini ki pa twò frèt, m kwè eta sid yo, yo pa fè twòp frèt. Men imajine w ale nan eta nòdès, nan eta ès a nò Etazini, oudimwens nòdès Etazini. Monchè, se nou menm ki renmen Ayiti, paske nou nan moman ivè, monchè, se lè sa w pral di kèt, Ayiti a se yon trè bo peyi li ye vre. Men se volonte ki pa genyen, donk pou nou fè peyi a mache. Moun ki New England, ok, nan eta nòdès Etazini, dakò, ki Maine, ki Hampshire, dakò, ki Vermont, ki Massachusetts, donk ki Pennsylvania, ki New York, ki New Jersey. Donk moun sa yo, yo renmen Ayiti anpil, sitou lè moman ivè. Moun sa yo pa ka pale de Ayiti mal, malgre y ap soufri, yo pa ka al Ayiti paske kondisyon pa reyini pou yo rete Ayiti, men y ap soufri kò e am. Dakò? Alò m toujou di moun sa, e pa paske moun nan fè chwa l kite Ayiti pou nou di ke l pa patriyòt. Donk moun nou menm ki deyò a la, peyi a depann de nou, nou pi patriyòt ke nou menm ki anba a. Wi, n ap soufri se vre, anba ensekirite, anba grangou, lavi chè, blakawout, ensekirite, tout bagay ki mal yo. Men san dout tou nou menm ki deyò a, n ap soufri tou, wè. Bagay yo gen repèkisyon sou nou. Donk lè w ap gade imaj k ap pase Ayiti, bagay w ap gade, jounal w ap tande, sensèman, donk se twomatizan. Ok. Se vrèman tris, se vrèman malere pou yon ti peyi ki te si bèl, wè. Tou resaman la, nan ane 40 yo, ane 50, ane 60, wè, Ayiti te yon referans, wè, nan Karayib la. Donk, sur le plan touristique, sur le plan agricole. Donk, nou te, ok, anpil peyi te depann de nou pou bay komès eksteryè, pou bay ekspòtasyon. Sensèman, wè, bagay yo vrèman twomatizan, wè. Antouka, antouka, desten peyi ayisyen, se nou k pou pran desten peyi a nan men, wè. Nou menm jèn ki deyò a, ki gen chans kite Ayiti, donk se yon opòtinite, se yon, te kapab di yon favè, wè, yon benediksyon ke l ye. Etidye, travay, ou konprann, epi mesye, pou nou gonfle pwent nou pou nou pran peyi a, pou nou konstwi peyi a. Peyi a pa ka rete konsa. Dakò. Alò, pèmèt mwen di nou, daprè mwen menm, wè, m fè 5 konsta, wè, m wè Ayiti gen 5 pwoblèm majè, dakò, ki fè ke peyi a pa ka pran ray devlopman. 5 pwoblèm. Ka toujou gen plis, men mwen menm, antanke jèn ki konprann politik mondyal la, ki konprann politik lakay mwen tou, e nan peyi Dayiti, donk m wè gen 5 pwoblèm majè, 5 pi gran pwoblèm, wè, peyi a ap konfwonte ki fè ke nou rete dan la kras toujou, nou rete dan la mizè, nou rete dan soudevlopman. Wè. Donk, daprè mwen, premye pwoblèm nan, nou gen pwoblèm idantite kiltirèl. Dakò? Talè m pral fè etalaj, ban m ekspoze 5 pwoblèm, daprè mwen menm, m wè peyi a genyen, ki fè ke peyi a pa ka devlope, wè. 5 pwoblèm majè. Ka gen plis, wè, men mwen menm, pèspektiv pa m, vizyon pa m, wè, jan m konprann sitiyasyon peyi a, m rete kwè ke peyi a, daprè mwen, gen 5 gran pwoblèm ladan l ki fè ke li pa ka devlope. Premyèman, yon pwoblèm, nou gen yon pwoblèm idantite kiltirèl. M p ap pale pou peyi a, espas jewografik la, m ap pale de Ayisyen menm, wè, nou menm. Wè. Donk, nou gen yon pwoblèm idantite kiltirèl. Dakò? Dezyèm pwoblèm nan, donk, nou gen yon pwoblèm de lidèchip, oswa tou nou kapab rele l yon pwoblèm otorite de Leta. Dakò? Twazyèm pwoblèm nan, Donk, se yon pwoblèm de kòripsyon, yon pwoblèm de dinikite. Ok? Katriyèm pwoblèm nan, nou gen yon pwoblèm de yon leta predatè. Sètadi ki yon pwoblèm, nou gen yon pwoblèm jesyon trè serye o nivo leta. E senkyèm pwoblèm nan, donk nou bezwen yon refòm konstitisyonèl. Nou bezwen yon, pa refòm non, donk nou gen pwoblèm rejim politik. Dakò? Nou gen pwoblèm rejim politik. Dakò, ban m fè yon ti etale de sa ke m di a. Si nou ta pran pwoblèm ke nou genyen, pa egzanp, sur le plan d'identité culturelle, anpil nan nou, nou tout se Ayisyen, youn konn lòt, nou konn rasin nou, orijin nou, wè. Nou gen pwoblèm, pwoblèm Ayiti a menm, li dòd mistik. Dakò? Donk, si n ap teni kont de jan ke nou te pran endepandans, donk nou gen yon dèt ke nou dwe, yon dèt mistik, ke tout gran òm mistik ayisyen konn sa. Men gen ladan anpil nan yo, yo fèmen zye yo sou sa, paske sitiyasyon peyi a bon pou yo, paske anpil fè bè nan sa. Wè. Anpil fè gwo makoukou kòb ladan l, donk sa yo, ok, yo pa care, wè. M byen di, pa tout non, gen òm mistik, dakò, ki trè, trè sousye de peyi a, ki trè, trè patriyotik, wè, ki trè nasyonalis, dakò, ki konn de sekrè ezoterik, ki konnen pwoblèm nan, wè, nan, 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 nan pwoblèm nan, yo konnen, wè, pou peyi a ta soti nan sa ke l ye a la. E gen menm, menm konn ap gade, moun ap swiv yo, ki konn pwopoze kisa yo dwe fè, kisa yo fè. Yo konn bezwen de ougan, wè, de moun òm mistik parèy yo pou yo ini yo, pou yo wè kòman yo te kapab sot rezoud pwoblèm mistik sa a, donk yo pa fè l. Donk, pi gwo panse sa m di a pa pran l alalejè. Pwoblèm Ayiti a, li dòd mistik. Wè. Kriz sosyopolitik trè egi. Wè. E trè, trè, trè konstant, wè, ki pa janm kòmsi tanzantan, wè, bagay la fè ti frèt, tanzantan li cho ankò, kriz politik, pwoblèm nan tout peyi a, li dòd mistik. Tout majorite ayisyen konn sa. Men yo pwopòz yo inyore l, ou konprann, donk se sa. Dakò? Donk nou gen yon pwoblèm mistik dabò, avan tou, nous avons un problème d'ordre mystique. Pwoblèm sosyopolitik ke n ap fè fas yo, li dòd mistik, pa gen asòti de la. Dakò? E sa k fè ke lè m rete kwè ou ke pa Sarkozy oubyen prezidan, yon prezidan fransè ki te vini, di, men kot lè l vini sou nan èpòt, wè, èpòt Toussaint Louverture, li mande, kote òm mistik peyi sa? Où sont les francs-maçons, wè? Où sont passés les francs-maçons d'Haïti? Se jis m kapab montre ke peyi a li dòd mistik, wè, tout moun depi w gen zye mistik w ap wè ke, donk tout fado ke n ap pote la yo la, se li mistik, wè, se si n pa chache rezoud li. Donk, pou n ta onore dèt mistik ke nou dwe fè de seremoni, wè, pa konnen, de seremoni mistik oubyen ezoterik, pou n soti peyi a nan sa, donk nou fèk kare nan sa n ye a la. E si nou pa rezoud li alamyab, anpil òm mistik wè ke petèt jis 2035, ay, peyi a ka ralanti souf, wè. Imajine w, men sa m ap fin granmoun nan trantèn. Ok, jiska 2035, imajine w, lè sa, m ka pa gentan wè Ayiti, nouvèl Ayiti ke nou bezwen, wè. Donk, se vrèman malere, wè. Epi ankò, e nou gen yon pwoblèm de refus de la culture nationale. Ayisyen refize konèt kilti yo. Donk, sa k rele les mœurs, les traditions, rasin, nannan, nanm, wè. Donk, nou refize yo. Donk, nou akiltire, wè. N ap al adopte lòt kilti de sa moun ap pote ban nou. Ou konprann, e menm sur le plan, tout, nan tout domèn prèske, nou nye kilti nou, nou nye sa nou ye. Donk, nou akiltire. Wè. Wè. Donk, menm sa k pi dwòl n ap fè la, mesye, menm dat istorik nou yo, wi, mesye yo pran yo pou yo regle afè pèsonèl yo, fè manifestasyon, fè vyolans, wè, jou istorik nou yo, jou, wè, jou ewo nou yo te goumen pou te ban nou, kòmsi, o, mesye, bagay la grav. Wè. Lòt pwoblèm ke nou gen ankò, nou gen pwoblèm lang. Donk, lang nou an, wi, sur le plan communicationnel, au sens premier du terme, lè w pale de lang, lang au sens premier, donk c'est un moyen de communication. Wi, kreyòl la, nou pale l, nou plis alèz ladan l, se lang matènèl, men, an nou ta di ke lang nou an, syantifikman, l manke. Men se pa manke l te ka manke non, men kote akademisyen nou yo? Kote moun kòmsi nou di nou fè akademi kreyòl e dènyèman m konn ap gade enpe moun ki yo di ki fòme akademi ayisyen men moun sa yo pa pale kreyòl. Moun sa yo wont pou yo pale kreyòl. Paske m konnen yon lang, donk karakteristik yon lang, li gen aksan, dakò, li gen fonèm, dakò, donk li genyen etimoloji dè mo ki pwòp avè l, byenke toujou gen sa, ou kab toujou prete mo lòt lang, men lang nou an pa evolye. Anpil nan nou p ap dakò avè m, men gen yon pa de verite, wè, fòk nou konsyan sa m ap di a. M byen di wi. Donk, sur le plan communicationnel, le créole est une langue. Car, qu'est-ce qu'une langue? Une langue est un moyen de communication, est un moyen de s'exprimer. Men, sur le plan scientifique, lang nou an manke. M pral ba w egzanp trè klè. Ki lojisyèl ou wè ki ekri an kreyòl? Sa pa egziste pyès kote. Yon lojisyèl, sa rele software an anglè. Kèlkeswa òdinatè, kèlkeswa kòmsi bagay elektwonik ke w ta pran. Donk, ou p ap jwenn kreyòl ladan l. Dakò? Menm, pa egzanp, Google k ap eseye fè sa k rele de tradiksyon, tradiksyon ankò, donk yo bwatez. Wè, piske, donk, li vin kòm yon sòt de transkripsyon fonetik. Ki vin fè ke menm yon bon tradiksyon pou ta ale sou Google pou ta fè de yon lòt lang a kreyòl, donk l ap, ok, y ap byeze, yo p ap bon. Tradiksyon p ap fyab. Donk, se jis pou m kapab demontre w. Donk, gen de bagay pou nou fè. Nou konsyan ke, pa egzanp, si w ta pran yon lang almand la, donk, ki se lang olandèz la, se yon lang derive, c'est un dialecte dérivé de la langue deutsche, de la langue germaine. Men yo fè dè zefò yo menm. Donk, yo travay mo yo, dakò? Y ale nan klas peyizàn nan, donk, dè mo w ap envante chak jou, paske w kapab envante dè mo. Se yon sosyete, donk, la langue d'abord est dynamique. L'évolution d'une langue est dynamique. Donk, li pa statik. Dakò? Nou menm, chak ane, nou gen de mo nou envante. Ok? Gen de mo, donk, ki vini, ki parèt, ke nou envante. Men nou pa gen akademisyen pou anbrase mo sa yo, ki pou ba yo jarèt, wè. Ki pou kòmsi, ok, fòmalize yo, epi pa la swit pou nou ta itilize a bon esyan. Se sa k fè ke le créole n'est pas une langue, syantifikman. Ou ka dakò, vin, m konnen anpil Ayisyen p ap dakò, men vin avèk de prèv, mwen menm m pale an konsekans e an konesans de koz. Wè. M di w ankò, le créole n'est pas une langue scientifiquement, wè. Men sur le plan communicationnel, sur le plan verbal, wi, paske se yon mwayen de kominikasyon, yon mwayen pou pale, et cetera. Men kreyòl la manke. Kreyòl la manke. Il y a pas de, il y a pas sorti de là. Dakò? Donk, ok. Donk, nou di ke nou gen yon pwoblèm, lang nou pa syantifik, lang nou pa touristik, lang nou pa kosmopolit. Dakò? Menm jan anpil nan mesye sid-ameriken yo, chilyen, brezilyen k ap di se sèl chinwa yo avèk ayisyen ki gen pwoblèm lang, yo pale yon lang, se sèl yo ki konprann lang la. Dakò? Lang nou an pa evolye, le créole n'est pas évolutif. Dakò? Donk, se gen de travay pou nou fè. Wi, il est vrai ke kounye a ou pral di m wi, yo kòmanse ap etidye kreyòl nan inivèsite, men l manke toujou. Efò a, se nou menm akademisyen yo, se nou k pou fòme l, pou nou bay lang la jarèt, menm jan mesye olandè yo fè l. Yo retire, donk, lang olandèz la, ok, Dutch, ki soti nan lang jèmèn nan, dakò, y ap fè efò, menm mo yo, yo prèske pa ekri menm jan, yo fè dè zefò, dakò, yo evolye, donk yo envante dè mo, jiskaske peti a peti, pou yo soti nan lang jèmèn nan. De mèm tou, lang pòtigèz la, m ap fè w konn sa, li soti nan, dayè, espanyòl epi italyen, donk, men yo fè dè zefò, donk w ap gade fonetikman, dakò, de manyè artikilatwa, donk, pòtigè, li pale prèske menm jan espanyòl, yo atikile R yo prèske menm jan, dakò? Donk, ou gentan wè, nan kèlkeswa lang, toujou gen sa k rele, donk, transkripsyon fonetik, ou kab toujou imite sou yon lang, sou yon lòt lang. Donk, pour parler, n'est-ce pas vrai, de, pou bay lang ou a jarèt, wè, sitou lang, si lang peyi sa w pale a, dakò, si se te lang peyi ki te kolonize w, lang kolon yo. Donk, c'est sûr, wè. Men kreyòl la kanmenm, nou fè efò, wè, m pa di nou pa fè efò, wè. Byen ke gen de mo, sitou mo syantifik yo, yo pa ka detache a fransè oswa a mo yo gen etimoloji yo, tankou laten, fransè, espanyòl, e pòtigè, etsetera, etsetera, lang kikongo, lang ki te pale, lang fon an, yo pale, mesye Beninwa yo pale. Donk, kreyòl la, donk, se yon melting pot li ye, yon sòt de melanj, men fòk nou bay kreyòl la jarèt. Dakò? Twazyèm pwoblèm, dezyèm pwoblèm nan, sa se pwen yo m t ap detaye, m te di premye pwoblèm, se pwoblèm kiltirèl, donk pwoblèm trè serye o nivo idantite kiltirèl. Donk nou di ke nou gen yon pwoblèm, pwoblèm Ayiti dabò li dòd mistik, dakò, a rezoud, men se òm mistik yo pou rezoud li. Donk nou pale ankò de refus de la culture nationale, donk Ayisyen refize kwè ke, donk se vodou, se vodou vi yo ye, dakò? E pa gen pyès peyi ki ka devlope an deyò de kilti yo, sa pa egziste. Ou se yon nasyon, donk ou gen yon istwa, ou gen des mœurs, des traditions, de bagay ki pwòp a ou menm. Ou pa ka al adopte yon bagay pou moun yo pote ba ou. Ou konprann, w ap rejte sa kòmsi ki apatyen a ou, ki se nanm ou, ki se zantray ou, ki se kilti ou. Kòman ou vle, kòman peyi sa pral fè devlope la avèk yon kilti ke ou pa menm metrize, menm lang kolon ou pa pale, donk menm relijyon yo pote ba ou a, donk se baze, donk sur mit, sou yon pakèt bagay, donk kòman? Donk la fò difisil donk pou devlope kòm yon nasyon. Donk se malediksyon total, donk kèlkeswa peyi a ki nye kilti li, e jan adaj la di l, donk kèlkeswa peyi, kèlkeswa nasyon, kèlkeswa gwoup etik ki nye kilti, donk ou kondane pou reviv li to ou ta. Depi ou nye kilti w, to ou ta w ap reviv li. W ap kondane. Dakò? Pwoblèm peyi Dayiti ankò, se yon pwoblèm otorite de Leta. Donk, kisa m antann pa otorite de Leta? Non sèlman yo pa gen konpetans, dayè, si w pral pran yon referans ayisyen kòmsi òm deta, politisyen, wè, òm deta ki te byen fòme, wè, ki te byen fòme, se jis o diznevyèm syèk, wè, ventyèm syèk, diznevyèm syèk ou prale. Men venteyinyèm syèk sa a, ou ka konte o dwèt, yo pa, otorite nou yo, òm politik nou yo, òm deta nou yo, yo pa fòme. Se son dè opòtinis ke yo ye. Donk yo jwi petèt de feblès pèp ayisyen an. Dakò, yo toujou gen yon diskou tou trè trè popilis. Dakò? Se pi fò ladan yo, se lidè karismatik, jan yo di l la. Se moun ki kwè nan pèp, an favè pèp. Men yo pa gen konpetans vrèman, yo pa dè ideyològ, yo pa ka pote de vrè ideyoloji pou pote de bon pwogram politik pou soti peyi a, pou devlope peyi a. Dakò? Donk, yo pa gen konpetans. Ok? Donk, yo pa gen konpetans. Yo absan, yo trè trè absan paske sosyete sivil la fè sa yo vle. Egzanp, moun konstwi kote w vle Ayiti. Pa gen yon plan dibanizasyon. Wè. Donk, tè ki te konn fè manje yo. Egzanp, la, si w pran plèn Gonayiv, se moun Gonayiv m ye, se la m konnen byen. Donk, pa genyen ou ka fè. Sa vle di ke ou pa ka fè manje. Imajine w nan 10 an, nan 15, 20 an k ap vin ankò. Se alò ke Ayiti pral gen plis grangou. Paske si w gade nan plèn Gonayiv, se bilding ki kanpe la. Tout tè manje, kote pou n ap fè berejèn, diri, patat, zonyon, tout bagay nèt. Men se gwo kay wi ki kanpe la. Men pa gon Leta k pou di halte la. Donk ki pou pran, ok, pale a moun yo pou moun yo omwen ta sansibilize. Dakò? Donk, nou pale de enkonpetans de Leta a. Dakò? Leta pa konpetan. Donk, lè m di Leta, otorite yo sitou. Leta se enstitisyon yo, yo pou ryen. Donk, se mèb yo, se byen mèb yo. Dakò? Se bilding yo, se enstitisyon, ou konprann sa m di w la? Dakò? Règleman avèk enstitisyon yo, se yo ki rele Leta, men otorite de Leta yo, moun ki pral egzèse fonksyon yo, donk yo pa konpetan. E m byen di w, donk si w ap pran ayisyen konpetan, otorite, yon òm politik, donk se dizuityèm, diznevyèm, ventyèm syèk ou wè ou prale. A kèlke ra, dakò? Nan venteyinyèm syèk la, ou ka konte sou dwèt, yo pa anpil. Petèt defen Leslie François Manigat, ou konprann, yo di Bèl Max, kòman l rele ankò? Ansyen prezidan, ansyen premye minis sou Préval, wi, Bellerive. Yo di misye se yon bèl tèt tou. Ou ka pran tou Wilson Laleau. Men yo ki ti konpetans se vre, yo kapab, men yo pa onèt, yo pa de bon patriyòt, yo pa de bon sitwayen. Pou dwèt long siperyè, ou konprann? Pou kòripsyon, pou inikite, dakò? Donk, se sa. Epi tou nou pale de kòripsyon li pou bokou. E sa, kòripsyon e pa date di jou. Se depi, m kwè, depi lè Pétion pran tèt peyi aprè lanmò anprè a, Jacques Dessalines, Jacques Premier. Donk, men depi 1807 jiska 1818, Pétion, depi l moute a sistèm, li tou vin avèk sistèm sa kòripsyon an. Donk, kòripsyon an se yon bagay ki enstitisyonalize an Ayiti. Se yon sistèm ke li ye. Donk, lè m pale de sistèm, donk li gen rasin, se pa bagay yo ka, ok, koupe, se pa bagay yo ka gate, se pa bagay yo ka defèt an Ayiti. Dakò? E yon moun ayisyen la, te mèt fè w 5 an, te mèt se Brezil, Chili, men moun sa l ap dezabitye a bagay ki rele kòripsyon, paske kèlkeswa kote l rive, nan kèlkeswa biwo leta l ale nan peyi Brezil, Chili, men li k fè antreprann fè afè l, fè paspò, fè demach, tout sa l gen pou l fè. Ou konprann? Men lakay nou konn sa reyalite a deja, fòk ou gon marenn, parenn, fò bay kòb, pakèt dezòd. Ou konprann? Inikite ankò, donk ayisyen an, tout òm politik ayisyen, donk, ki, ok, depi sou Toto, sa k rele Alexandre Pétion an, donk se son de moun kòmsi de sanginè yo ye, de moun ki tou prè pou yo fè mal pou pouvwa yo, yo pa jwe ak sa. Dakò? Epi, katriyèmman, nou gen yon leta predatè, sètadi ke leta nou pa gen jesyon menm. Kòman w ta vle pou leta ayisyen konn achte anpil materyèl trè chè ke Ayiti dayè pa pwodui? Se Taywann, se lòt gran peyi, Etazini, Kanada, lòt peyi an Ewòp yo achte materyèl sa yo, swa pou yon enstitisyon kèlkonk. Epi lè w gade, pou yon senp boulon, pou yon senp vis, pou yon senp, yon ti lwil yo pa met nan motè, motè kraze, neglijans, epi lè konsa tout bagay pase inapèsi. Donk sa k fè nou pale de yon leta predatè, yon leta donk ki pa gen jesyon piblik, donk ki pa konn jere. E Ayisyen konn jere wi, afè pa l, se swè pa l. Men depi se yon bagay kontribyab yo redi kòmsi moun ki peye taks, ki peye enpo yo, depi se pa kòb pa Ayisyen an, donk li pa kè, wè, l ap kraze, l ap brize. Donk sa k fè nou pale de yon leta predatè. Leta ki pa gen jesyon. Egzanp, sa, gen de sa m konn al, lè m al Ayiti, mesye, m ap gade m wè lòt enstitisyon polisyè nan lòt peyi yo, wè machin yo vrèman bèl, tanzantan ou wè lapolis menm konn al fè sèvis nan machin yo. Men lè w gade yon pakèt machin anba dèyè polisye nou yo, yo kraze l wi. Pwoblèm jesyon l ye. Machin yo sal, machin yo kraze, machin yo detwi. Men yon pwoblèm de jesyon ki li ye. Se sa n ap pale a la, wi. Pwoblèm de, nou gen yon leta predatè, yon leta ki pa gen jesyon. Dakò? Yon leta ki rayi pwòp, ok, pwòp, an nou ta di enstitisyon lakay li, ki pa renmen, wè, k ap detwi pwòp enstitisyon lakay li. Dakò? E senkyèmman, donk, nou pale de yon leta, nou pale pou yon rejim politik. Rejim politik nou an li pa bon, wè. Donk, nou imite Lafrans twòp. Donk, la politique est dynamique, wè. D'ailleurs, c'est une science. On parle de science. Toute science est dynamique. Donk, si nou di la politique est une science, men politik pa nou pou sa statik konsa. Dakò? Donk, nou bezwen yon lòt rejim politik. Donk, lè m pale de rejim, kite rejim initè sa. Kote ke se paleman, ok, bann palman, palmantè ki gen dwa fè tout bagay, yo bay premye minis, bay sa, li pa bon, quelle est cette histoire? Donk, nou bezwen yon lòt rejim politik, nou bezwen yon rejim politik prezidansyèl, kote ke n ap bezwen yon prezidan avèk yon vis prezidan, depi nan kanpay yo, youn ap prezante lòt, dakò? Epi si prezidan bon, l tou moute otomatikman avèk prezidan. Dayè, nou bezwen tou yon rejim federal, wè. Nou bezwen yon rejim federal. Ok, rejim initè sa, menm jan Lafrans fè l, bay sa, yo baze sou bay de palmantè. Donk nou pa bezwen bay sa ankò. Dakò? Nou bezwen yon rejim prezidansyèl, yon rejim federal, yon rejim federal, dakò? Kote ke chak depatman, ok, kapab gen yon gouvènè, ou di mwens, m pa konnen, yon reprezantan ki la pou l mennen politik devlòpman rejyon an. E lè sa ap gen plis konpetisyon, lè sa a, donk, lè, pa egzanp, lè gouvènè Pòtoprens la vin Latibonit, li wè sa Gonayiv, sa Latibonit ap fè, kòman l ap evolye, l ap imite sou li, y ap pran konsyans, donk, pou yo devlope anviwònman pa yo a tou. Se sa k fè, anpil gran peyi sa, tankou Kanada, Etazini, Brezil, Lachin, gran peyi sa yo, donk, yo bay rezilta. Ok? Poukisa? Paske gouvèneman rejyonal yo, donk, yo yon ti jan endepandan, wè. Donk, yo otonòm. Sètadi ke Leta santral pa gen, ok, twòp anpriz sou yo, wè. Donk, yo kapab devlope, wè, yo la pou yo mennen politik de devlòpman nan anviwònman yo, nan rejyon kote y ap evolye, wè, kote y ap viv. Dakò? Donk, se konsa. Alò, la a, an gwo, m di ke m bay 5 pwoblèm majè ke daprè mwen menm, m santi ke peyi Dayiti genyen. Men m pral fè yon lòt videyo pou m vin avèk de eleman de pwopozisyon, donk pou m sòti de kriz. M pa sèlman poze pwoblèm yo, men fòk mwen ka di w tou ki pòt de sòti, ki, anfèt, sa m ye, ki sa m pwopoze, wè, paske w pa janm konnen, wè. Si m ta mouri yon jou, ou pa di nèg sa sèlman ap kritike, men omwen, donk m te pwopoze tou, wè. Donk byen rapidman, m di w, men daprè mwen menm, 5, ok, pwoblèm peyi a genyen, 5 pi gwo pwoblèm, yo, wè, ka toujou gen lòt wi, mwen daprè mwen. Donk m di w, premyèman, nou gen pwoblèm idantite kiltirèl, dakò? Dezyèmman, donk nou gen pwoblèm de lidèchip, ou di mwen se yon pwoblèm otorite de Leta. Twazyèmman, donk nou gen pwoblèm kòripsyon e inikite. Katriyèmman, nou gen pwoblèm de Leta predatè, sètadi Leta pa gen jesyon ditou. E senkyèmman, mwen di w, donk nou gen pwoblèm rejim politik. Wè. Donk, si nou voye zye sou 5 pwen sa yo m touche la, jan m te gentan daprè mwen m fè lepwen sou yo, donk, lè idantite kiltirèl la, nou pale de pwoblèm mistik ke peyi a genyen, dakò, pwoblèm idantite kiltirèl, pwoblèm refi a la kilti nasyonal, donk nou refize rekonèt ke, donk nou se Ayisyen, nou dwe fyè de Ayisyen, donk kilti nou, mè nou, tradisyon nou, li baze sou le vodou, nous sommes tous des vodovi, dakò. Donk vodou a, pou m di w byen tou, anpil Ayisyen, m pa konnen yo gen dwa fè l pa mechanste, ou di mwens pa inyorans, pa omisyon, m pa konnen. Donk, e sa anpil mesye ap fè la, se pa le vodou. Dakò? Dayè vodoun vle di lanati, wè, tout sa k lye avèk lanati, tout sa k lye a inivè. Dakò? Depi w di vodou, ou wè de lwa ou de prensip, dakò? Donk, kòm tout lwa kosmik yo, donk se sa w vle di, donk nan lang fon an, lè w di vodoun, dakò, se sa l vle di. Donk se inivè, donk se tout ce qui est lié à l'univers. Donk, fòk nou aprann li retire vye tenten sa, la sorcellerie ki sot an Ewòp, la sorcellerie donk ki a l'origine d'Europe, ok, orijin ewopeyèn, donk pou nou retire l nan vodou a. Fòk nou ka fè travay sa tou, mesye, se sa k fè anpil moun pa renmen pale, pa tande pale de vodou a. Men vodou a, depi w di vodou, ou wè se, ou wè lanati, ou wè lwa, ou wè prensip, dakò? Donk, ou wè gerizon, dakò? Donk, ou wè se tout sa k bon yo wè. Men, jan n ap fè l la la, mesye, fòk gen de efò pou nou fè tou, pou nou retire mit sa nan tèt moun nan. Depi w pale de, ok, moun nan ap fè mal, yo di se vodou, men se pa vodou. Donk, se la sòsèlri. E dayè, li egziste prèske nan tout tandans yo, ni nan filozofi, ni nan maji, ni nan syans, dakò? Ni nan tout sa, nan kilti, dakò? Donk, e sa k rele la dualité, wè, le principe de la dualité, le bien, le mal, le yin et le yang, dakò? Oh, donk li egziste, wè. Li nan relijyon, dakò? E pa yo te lonmen non yon pil pastè nan lanmò Jovenel. C'est le mal. Vodou a tou, li gen byen, li gen mal. Se lavi menm, wè. Donk, depi w pale de vi, ou wè, nan lavi, il y a le bien, il y a le mal. C'est le principe de la dualité, wè. Donk, nou pa ka inyore sa. Dakò? Donk, nou tou, m te pale nou gon pwoblèm trè serye o nivo de lang nou. Lang nou, lè nou pale l, nous parlons pour le bonheur de la France, pour la gloire de la France, pour la gloire et le bonheur des Français. Paske anpil nan nou refize pale franse, men mwen menm tou. Depi nèg la fè 2 jou lekòl, li pa pale franse, li pa pale, li wont pou l ta pale kreyòl, wè. E dayè m toujou di sa, donk, si gen moun ki pale kreyòl, donk se peyizan nou yo, se la klas peyizàn. Se moun sa yo, e sa k fè tou akademisyen yo pa fè travay yo, se pou y al andeyò yo, nan rak yo, nan mòn yo, pou y al wè, donk, kòman peyizan pale, gen de mo tou yo envante, epi youn konprann lòt, e pou nou kapab e par la suite, pran mo sa yo pou nou fè evolye, menm jan ak tout lòt lang. Dayè, nou pa ka kite sèlman e klas elit entèlektyèl la sèlman pou ap envante mo, klas estidyantin nan, inivèsitè yo, peyizan yo tou gen pa, ou konprann, gen apò pa yo, gen sa yo ka pote kòm kontribisyon nan evolisyon yon lang. Se sa lòt akademisyen lòt peyi yo fè. Se pa sèlman rete nan inivèsite, nan klas elit ekonomik, elit, m pa konnen, entèlektyèl, men y ale lòt kote yo tou. Y ale nan milye riral yo tou. Donk pou yo wè kòman, nèspa vrè, donk peyizan yo, kòman yo pale, kòman y ap bouje. Dakò? Videyo sa m konnen long, men pran videyo sa. E m rete kwè ke videyo sa, fòk nou kòmanse medite sou li, wè. Donk, peyi a se pou nou, mwen se Ayisyen, ou se Ayisyen, tout moun se Ayisyen, nou pa ka pè pale. Dayè, la politique, c'est l'affaire publique. Donk, se la res publica. Donk, c'est l'affaire de tout le monde, c'est l'affaire de la cité. Donk, si m pa pale, wòch yo ap pale. Si m pa fè politik, donk, nèg sòt la ap fè politik pou nou. E ou wè rezilta deja, lè nèg sòt ap fè politik pou nou, ou wè rezilta yo. Donk, se la corruption. Donk, se la, m te kapab di, la délinquance, wè, donk la criminalité, tout sa k pa bon yo. Dakò? Donk, epi tou nou gen yon Leta ki trè mandyan, m t ap bliye di nou sa. Donk, li antre nan kad de absence de l'autorité de l'État, wè. Li antre tou nan enkonpetans Leta tou, m te bliye m pa di nou sa. Donk, yon Leta ki trè mandyan, ki toujou ap pote kwi li bay kominote entènasyonal, donk pou favè, pou tanpri souple, sa k fè pa gen nou respè tou. Dakò? Donk, an gwo, videyo a long, men, donk, nou estime ke sa nou te gen pou nou di, nou di yo, dakò? E san lang de bwa. Donk, nou estime ke w ap pran videyo sa, wè, pran videyo sa, pataje l bay tout fanmi w, zanmi w, pou l fè le tour du monde. Paske mwen menm, m vle angaje antanke sitwayen du monde. Dabò, poukisa m sitwayen du monde? Paske m vwayaje, m gen anpil matirite nan zafè politik, nan zafè jeopolitik. M konprann politik mond la, jan l ap evolye. M pa pale w pou politik lakay mwen, m pa ta konprann, ki se yon Ayisyen otantik ki renmen peyi m, donk ki fyè de peyi m. Dakò? Donk, e m renmen peyi m, e trè byento fò m tounen nan peyi m, m al viv nan peyi m, dakò? Paske mwen renmen peyi m, dakò? E se lakay mwen m santi m alèz. Oke? Donk, se konsa. Ebyen, rapidman, m di w, ban m tou fini pou m di w 4, pou m, 5 pwoblèm majè yo, an rezime. Donk, nou gen pwoblèm idantite kiltirèl, dakò? Dezyèm pwoblèm nan, nou gen pwoblèm de leadership ou otorite de Leta. Twazyèm pwoblèm nan, pwoblèm de kòripsyon e dinikite, dakò? Katriyèm pwoblèm, yon pwoblèm de, nou gen yon Leta predatè, yon Leta ki pa gen jesyon, ki pa ka jere, ki pa konn jere, ki pa gen kapasite, ki pa gen konpetans pou jere, petèt pa omisyon, pa neglijans ou pa mechanste, m pa konn jan nan ki sans yo fè l. Epi senkyèm pwoblèm nan, m rete kwè ke si nou voye je sou rejim politik nou an, dakò, chanje òd konstitisyonèl nou yo, dakò, fè de referandòm, paske menm konstitisyon nou an li al an kont de devlopman peyi nou, wè. Donk li pa an favè pou peyi a devlope, dakò? Dayè se yon pakèt aristokrat ki te fè l, dè boujwa ki te fè l aprè chit Jean-Claude Duvalier. M rete kwè ke si nou fè menm jan a Chili, nou pote dè, pa dè amandman, byen antandi, referandòm, se chanje l kategorikman. Paske konstitisyon nou an pa bon. Nou menm ki deyò a, wi, pou lajan, Ayiti depann de nou, nan voye kòb, dakò? Nou se patriyòt nan sans sa, men quand il s'agit de patisipe nan eleksyon, oke, gen dwa de vòt, k ap patisipe aktivman nan vi politik peyi a, lè sa a yo mete nou tout ayè. Li pa bon. Fòk nou panse bagay yo, panse konstitisyon an. Donk pou omwen, paske m toujou di sa, 80 pousan kad, le kad ayisyen, entèlektyèl ayisyen, se deyò nou ye. Oke? Prèv la si gran, m pase Nouyòk, m pase Boston, oke? Donk, m la ankò Monreyal, m wè dè Ayisyen, wè, ki fòme. Se pa ti Ayisyen wòwòt, non, dè moun ki fòme, dè kad. Dakò? Donk, sa trè enpòtan. Donk, pou konnen sa, wè. Donk, se te yon reyèl plezi. M estime ke videyo sa la ou n ap trè edifye, wè. Antanke jèn, m bay pozisyon m. Dakò? Jèn ki fè, ki k ap pote dè lèkti, donk, sou evolisyon, sou dewoulman politik peyi m, sitiyasyon sosyopolitik peyi m. Donk, antouka, m di mo pa m nan, wè. M plase mo pa m. E sa se pwoblèm yo m poze. Donk, m pral pwopoze tou dè, daprè mwen, dè eleman de solisyon. Donk, m panse ke si nou swiv yo a la lèt, omwen, Ayiti kapab devlope. Mil mèsi a nou menm. Donk, pran videyo sa, pataje l ak fanmi w, ak zanmi w, pou l fè le tour du monde. E jèn ayisyen, an nou angaje nou, en. An nou angaje nou pou nou travay au bien-être d'Haïti. Donk, pou omwen peyi a, movèz imaj sa ke l ap pwojte deyò, Bon, konprann? Donk pou nou leve eskanp peyi a, pou nou chanje peyi a. Mil mèsi a nou menm. Tchaw, a la pwochèn.